Sa se Sè Rose k ap file yon egwi. Donk li granmoun, li fè sa l vle, l foure dwèt nan bouch li, jan l kapab. Men poukisa m gade l konsa? Se paske Sè Rose ban m yon pate a menm men an epi m manje l. Jodi an, nou gen yon etranje nan legliz la. Mwen menm translate m ap translate pou li paske se anglè l pale, l pa pale kreyòl. Ok, explain yourself. Hello, how are you today? Kòman nou ye tout moun? Let's pray to Jesus. Mezanmi, ann priye Bondye pou tout sakrifis k ap fèt yo pa fèt. Hallelujah, praise the Lord, can't wait to pray. Pou bagay kidnapin sa kanpe, pou peyi a chanje. We're gonna pray, right? Fò Jovenel ale depi nou vle Ayiti chanje, li bay manti twòp. How many gospel songs are in? Mezanmi, limena, sispann achte perik, sispann achte fake kilòt, sispann bay fake love, sispann renmen lajan, renmen mari nou pito. Do you have any prayer requests? Mezanmi, èske nou priye Bondye tout bon? Èske nou kwè nan Bondye? Do you have any hardships you want me to pray for? Mezanmi, èske nou vle l ta ba nou lajan, lanmou, richès, tout sa li genyen? Is that all? Mezanmi, li di nou l fini. E ou menm k ap vann la? Wi. E si m achte pou 25 goud nan 100 dola, w ap gen monnen? Pa gen monnen non cheri. Pa gen monnen? Non. Wouch. Kisa w t ap achte ti cheri? Men si m achte pou 50 goud, w ap gen monnen tou? M ap gade m wè cheri. Ah enben, gentan ban m monnen an, m ba w monnen an, m wè moun k ap tann mwen la, fè rapid. Ou, fè rapid ti cheri. Ah, fè rapid ban m monnen an, m ka ba w monnen an, m wè moun k ap tann mwen. Ok cheri. Jezi kraze sa. Sa gen? Sa gen Ann Christy? Kisa w ap kriye a la? I'm gonna die. Kòman w ap gonna die la? Ann Christy? Sa genyen? Pale kreyòl, m pa konprann. Ou konnen m pa konprann anglè. Pale. Ok. Enhen. Mwen leve, lè m leve, m wè yon pakèt san sou mwen. Ann Christy, se règ ou wi ou gen. Period. Wouyy, ban m rele sè Nadège. No, no, no. Wouyy. Alo? What? Sè Nadège? M gen demwazèl wi konnya. Wi pitit. Ann Christy gen règ li. Wi, wi, fò m rele Carole, fò m rele Carole. Talè, m ap rele Carole. Alo? Carole cheri, Ann Christy gen règ li wi. Wi, m gen demwazèl. Wi. Banm di w yon bagay seum. Sen Valentin se pou fanm ki gen tete kanpe wi. Yeah! Si tete w pa kanpe, ou pa ka nan fèt Sen Valentin. Wap tann fèt manman pou fete cheri. Yeah, fò tann fèt manman. Si tete w pa kanpe, ou pa ka nan fete Sen Valentin, se pou moun tete kanpe yo ye. Si tete w lage, wap tann fèt manman. M dakò avè w wi sèm nou pap ka fete sen valanten vre non paske nou fè pitit nou gen pitit nap tann fèt dèmen men ou menm tou ou oblije tann fèt dèmen w wi pou fete paske se pitit sèlman w jete fèt sa pa pou ou ou oblije tann fèt dèmen w pou fete fèt ou se an mwad novanm cheri. Èske m fè zonyon deja? Se resèt m pa janm chache pou m konn fè l. Nou konn poukisa? Imajine nou ke lè manman m ban m kale yon zonyon pou li, jan l fè zye m fè dlo. M pa bezwen di w pou m al aprann fè l, tankou aprann fè zonyon an. L ap pete zye m, bagay konsa, m pa konn poukisa mèt li te vin a resèt sa a, m pa konn poukisa sa te kreye mwen menm, ok? Paske bagay sa fè zye w fè dlo. Ou te mèt kale l jan pou kale l lan. Li fè zye w fè dlo. Donk, m pa konn fè l, m pa aprann fè resèt la. Ok, mèsi, mèsi, babay. E tande non frè m, fanm ki nan men w lan, ou pa panse si w te trete l menm jan w ta swete papa w trete manman w, bòfrè w trete sè w, bofis ou tou trete pitit fi w lavi a t ap gen plis sans? Ou pa panse sa non. Ap poze kesyon. N ap mouri! Nou pa pridan. Nou pa panse anpil fwa medam yo te ka fè tout rès vi yo avèk nou men se fason nou trete yo a. Nou pa panse si n te trete medam yo pi byen tou, nou pa t ap bezwen nan pasi pala ap chèche yon bon moun pou fè yon vi? Nou pa panse tou dèfwa moun pou n fè vi a te konn nan men nou deja nou kite l ale? Nèg yo ranse mesye! Nou wè fanm, se yon kreyati Bondye te kreye nan oken sans pou pa t janm t ap pase mizè ni nan soufri. Period! Panse sou sa. M ale! Bann estipid. Volim nan nan men nou wi!